Alò, m di nou, salut moun mwen yo, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm. Se Arilo Charles, antrenè paw la, coach paw la, ki vin prezante w yon lòt seyans. Jodi a, m ap prezante w yon egzèsis abdominal ki se crunch. So, tout moun gen yon pakèt stil de crunch. Tout moun konnen sa ki rele crunch lan depi w ap fè spò. Menm pwofesyonèl yo renmen l tou. So, li travay vant lan byen, yo di ke ou konprann li bay definisyon nan vant lan. Men ase souvan gen anpil moun k ap fè crunch ki pa janm konn kòman pou yo fè crunch pou yo pa deranje tèt yo. E m toujou di nou sa, mwen menm mwen vin pot spò lakay nou, non pa m ap di nou poukisa pou n al fè spò, ki enpòtans li gen nan lavi nou, e m ap montre nou kòman pou nou fè l tou. Ebyen jodi a san pèdi tan, m pral montre w kòman w fè crunch, kòman pou fè crunch pou w pa deranje tèt ou. So, kèlkeswa moun ki ta fè w fè crunch, ki pa fè l byen avè w, w ap gentan konnen ke l pa bon, w ap di l pa bon. Ann ale, m pral montre w kòman pou fè l. Ok mezanmi, men kòman moun fè crunch. Premyèman, anvan menm ou kouche fò w sur et sèten ke ba du vant ou byen gene, byen konsantre. Fò lè w manyen vant lan san w poko ap fè egzèsis lan pou w santi l di. Dezyèmman, fòk ou awondi do w. Ok, sa se bon pozisyon an. Paske ase souvan gen moun k ap fè crunch, ou wè moun nan met do l dwat, li kouche, epi l leve a do l dwat. Non, sa pa bon. Lè konsa w met tout presyon sou ba du do a, donk w ap fè mal a ba du do w, w ap blese. Pa bliye kolòn vètebral ou pa konpak, se anbwatman, donk se ou menm ki pou pwoteje kolòn vètebral ou, se ou menm ki pou gene l, se ou menm ki pou konsantre l, se ou menm ki pou fè l di. Sinon, w ap kraze ba du do w. Pa desann dwat konsa pou moute dwat, non. Premyèman, ou byen konsantre ba du vant ou, ou awondi do w, epi ou dewoule l. Ok, awondi, dewoule. Sa a se bon crunch. Ok, awondi l. Bon crunch. Fòk do a toujou awondi. Pa mete l dwat pou pa kraze ba du do, paske kolòn vètebral ou, pa bliye, se yon tij li ye, se anbwate l anbwate. Si w pa mete l nòmal, ou met tout pwa a sou li, ou ret kò dwat, alavni l ap ba w gwo pwoblèm. Mwen renmen nou anpil, swiv mwen pou plis seyans konsa, pou n konn kòman pou n fè spò, kijan pou n pwoteje tèt nou. Swiv mwen sou YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, e sitou abòne a chanèl YouTube mwen an. Mwen renmen nou.